Se sèl bagay m pa ka konprann menm. Ou gon jèn fi, jèn fi a gen plis pase 30 an sou tèt li, epi li pa janm prezante w yon mennaj ke li genyen. M pa ka konprann sa. Li la lakay la, li itil byen, wi se vre, li fè manje pou mwen, li pase pou mwen. Men, li pa janm prezante m ke yon nèg li genyen. Fò m poze l kesyon. Isabelle! Isabelle, wi! Wi, lepè. Soti m pale w, soti m pale w. Ou okipe, m pa ka soti kò m. Fè rapid, m bezwen w, m bezwen w ijan. Oh. Men mwen. Wi, pa kou, tande non. Laj ap fin monte sou tèt ou. Epi kounye a ou pa janm prezante m yon nèg ki di w w ap koze, l ap koze avè w. Hein? Nan laj ou ye a la, ou gen kenpòt 30 an sou tèt ou, ou pa janm prezante m yon nèg di ke k ap koze avè w. Hein? Ou p ap renmen ou menm? Kòman sa ye menm? Non, m pa vle nèg. Poukisa m bezwen nèg? Sa m fè l? Kòman ou pa bezwen nèg la? Sa vle di mwen menm e tout redisman m yo, sa vle di m p ap tire yo? Sa vle di w ap rete lakay la la sèlman pou fè manje epi pou lave yon vye chemiz pou mwen, sèlman sa w ap fè? Oh, enben m pa itil ou la? M pa di ou pa itil mwen, men ou dwe prezante m yon nèg. Hein? Ou dwe prezante m yon nèg. Di ke k ap koze avè w. M fè manje, m lave pou ou. Si w bezwen yon bagay m ale m achte l. Konprime, tout bagay nèt kounye a la ou vle pou m ale. Se pa de sa yo m ap pale, se laj k ap moute sou tèt ou, w ap fin granmoun lakay la sou kont mwen la. Sa vle di ke li lè li tan pou w al marye, al marye. Non, non, m pa vle nèg mwen menm, ok. Ou pa vle nèg, ou vle fanm. Enben ou pa vle pou m rete la ankò, si w pa vle m ap ale. M pa di sa, m pa di sa, men ou gen laj pou marye, ou gen laj pou marye. Non, m pa vle. Ou pa vle kisa? Ou fin lekòl ou, ou gen tout bagay, ou gen metye, lè fini ou pa janm di m, mon Dye, yon bagay ap koze avè w. Wa di m kisa w vle ou menm. Di m kisa w vle. M pa pran bagay sa nan men w non. M pa pran l. Ou wè m pale w.